Hello YouTube kòman nou ye kòman nou ye se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo avan menm mwen antre nan videyo a map pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne ansyen abòne tou mèsi mèsi anpil anpil so nou kapab wè ke m akonpanye. Dalove Gaspard so Yon gran salitasyon avèk tout abòne Chloé yo so jodi an m vrèman kontan sou chanèl la map mande ke pou nou pataje like epi abòne ok. Ya nou kapab tou pase wè Dalove Gaspard map ekri non an tou sa ok so san pèdi tan san retade nap antre nan video a rete branche pou nou ka swiv video a ansanm avèm so let's go. Ya video jodi a se nap pale de fè bagay ok so m gen Dayouz ansanm avèm la e map bay opinyon pam kisa m panse de tèl bagay li menm tou lap bay opinyon pal kisa l panse de tèl bagay ok tankou nou nap pran nap pran le ka de ti bèf. Epi lè gason an voye, èske li bon pou fi a bwè l? Wi, èske li bon pou fi an bwè l? Mwen menm m pral bay avi pa m kisa m panse. Mwen menm m ap bay opinyon pa m. Ya, se sa videyo a. Ok, n ap kòmanse ansanm avèk ti bèf lan, èske li nesesè, èske li bon, èske se yon bon bagay kòmsi lè gason an ejakile anndan bouch fi an epi fi an bwè dechay sa. Pou mwen menm, m ka. Talè, talè, san dekoupe pawòl ou, le pli souvan, mwen konn tande lè fi yo gen bouton nan figi yo, yo pran dechay gason ap pase nan vizaj yo. So, m gen pou m bay opinyon m de sa. Ok. So, pou mwen menm, sa m panse de medam k ap bwè dechay yo, m kapab di, m kapab di pou mwen menm s on bon bagay. Sa fè w wè l s on bon bagay? Esplike m, moun yo bezwen konnen. Poukisa mwen di li s on bon bagay paske yo di lè fi bwè dechay gason an, li netwaye po moun nan, li fè moun nan bèl epi l bon pou an pakèt bann lòt bagay. Byenke mwen menm, mwen pap fè l. Ok, so, m konnen gen pakèt bann medam ki fè l. M pral pran egzanp, gen medam ke kòmsi pou yo ta pèdi dechay la, yo ta pito al dèyè yon ti gode, pou yo mete dechay la nan yon ti gode, pou yo mete lèt ladan l. Ya, m konnen yon moun ki te fè sa. Poukisa? Paske li bon, paske li bon. Ya, m pap fè l, men m konnen gen moun ki fè l. So, se sa m tande, yo di li bon. M kapab di wi, paske depi l pa tiye w, li ka angrese w, paske dechay yo toujou di sa kòmsi lè moun nan M tande l fè w gwosi tou. Ya, paske lè moun nan piti, avan ou wè l gentan gwosi, yo di, oh, hey. L ap bwè dechay. L ap bwè dechay, kòman l fè gwosi konsa? Ya, yo toujou di sa. Pou ou menm, li bon. Ok, kesyon pa m, kesyon m ap poze w. Talè. Talè. Kesyon m ap poze w avan ke m bay avi pa m. Èske ou menm ou konn bwè dechay mennaj ou deja? Mwen pa konn bwè l men ou konnen gen gason kòmsi pou yo ka santi yo byen dèfwa kòmsi fò yo voye nan figi w kòmsi pou yo ka santi mwen pa konn fè sa. Ou konprann? Mwen pa konn fè sa, men mwen pa kont yon moun ki fè l. Sa ka rive tan m ap souse, tan m ap fè ti bèf lan, epi mwen menm m pa vrèman konnen lè gason gen pou l vini, ok? M pa vrèman konnen sa. Kidonk, kòmsi moun nan ka jis voye nan bouch mwen sanzatann epi mwen m kouri al krache sa. Men se pa yon bagay ke m ap atann lè l pral voye l kòmsi pou m ouvè gagann mwen pou m bwè l, non. M pa renmen sa. Bagay la gen yon move gou, men m pa kont moun ki fè l yo. E ou menm? Pou mwen menm, m wè se yon bagay ki pa bon moun k ap bwè dechay. Mezanmi, ann serye. Ann serye. Yon bagay ou genyen, w ap voye deyò. Ou wè dèke l sòti deyò, li pa ka antre anndan ankò. E ou wè tout sa ou wè ou genyen, ou wè se deyò li sòti, ebyen konnen li p ap bon ankò. Bondye voye spèm se pou li fè pitit. Se pou li, kòman yo di an? Pou spèm nan. Fekonde, egzakteman. Pou l transfòme an timoun. Imajine w, gade m, gade gwòsè m. Imajine w si manman m te bwè dechay mwen. Ou panse m t ap kanpe la ap fè videyo avè w? Non, ou pa t ap fè. Men pa bliye se pa tout dechay ki fè w timoun. Cheri, ban m di w, mwen pa ka kont yon moun ki bwè dechay. M pa ka kont sa. Paske chak moun ap chache satisfè dezi li. So, moun yo vin anplwaye yon pakèt lòt bagay ki fè konprann ke fè sèks lan li menm yo mete l nan diferan fason. Yo fè l nan fason pa yo. Men, m konnen, mwen konnen, bwè spèm nan pa gen ankenn gwosi l ap fè w gwosi vrèman. Ou ka fè l pou fè mennaj ou plezi, pou fè santi ke sa w ap fè a li bon, w ap bat pou eseye ogmante l. Men pa kont se pa yon bagay ki bon, that's it. Se yon bagay ki pa bon. Se yon bagay ki pa bon. Mwen menm m kont moun k ap fè l. Ok si l voye l nan bouch ou, ou ka jete l. Men bwè l mete nan vant ou, dèyè bagay la rive nan gòj ou sèlman, w ap anvi vomi l. So m santi se yon bagay ki pa bon. Pou mwen menm m wè l pa bon. Definitivman l pa bon. Ya, sa w di a e sa, mwen menm mwen p ap fè l, men mwen pa kont moun ki fè l. Men, pou moun ki gwosi yo, pou moun ki gwosi yo, ki di se dechay yo bwè ki fè yo gwosi, se paske yo gon ide de sa. Se ke sa fè yo byen, ok? So, ya. Nou pral pase pou dezyèm choz la. Ya. Dezyèm choz lan se, èske fè bagay nan dèyè bon pou moun k ap fè bagay nan tou dèyè yo? Èske li se yon bon bagay? Pou mwen menm, m p ap fin di li bon bagay non, men li pa yon move bagay. Rezon. Ann pran le ka de masisi yo, ok? So, kòmsi ki toujou. Atansyon! Nou pa pale de masisi yo. Paske masisi yo, omoseksyèl yo, sa vle di se yo menm yo gen pou yo pran plezi yo. Petèt se yo menm tou yo gen pou yo satisfè dezi yo. Men ann pale pito de fi k ap fè sa. Non, li pou tou de. Li pou ni fi, ni gason. Sa k fè m pale de masisi. Atan, atan, atan. Kòm se e debat n ap debat sou sijè a, ann tann. Isèt m konnen, ou gentan konnen masisi yo se la yo genyen pou yo fè l. So nou pa oblije pale de li. Si se la yo genyen pou yo fè l, petèt se konsa, se konsa yo, se konsa yo santi yo ka satisfè yo, so ann pa pale de yo. Ann pale pito de fi k ap fè aksyon sa yo. Pase masisi yo pa gen lòt kote pou yo fè l. Se ke la pou yo fè l. Egzanp lan se sou masisi an m jwenn li jis pou m ka rive kote m vle rive ansanm avè w la. Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè m pran l sou masisi. Tankou masisi k ap fè bagay nan dèyè yo, k ap fè bagay nan tout dèyè yo. M pral di tankou, imajine w, w ap jwenn de masisi kòmsi ki vyeyi ansanm, ki granmoun ansanm. Èske pandansetan moun sa yo, yo toujou fè bagay nan dèyè? Ou pa konn konbyen fwa yo fè bagay. Tankou si l te yon move bagay, m te ka di, si l te yon move, move bagay jan moun yo ap di a. Ban m di w yon bagay. Moun sa te ka gentan malad. Imajine w ke Bondye ba w devan w. Li ba w devan w, li gen yon twou ladan. Li gen yon twou ladan, li gen yon vout ladan, nenpòt bagay ka antre ladan. Menm tèt timoun ka sòti. Men imajine w si w se fi, pou fè yon aksyon. Ann plis baze sou fi yo. Pa kont, mwen pa kont medam k ap fè sa yo. Non, talè, talè. M pa kont yo non. Ann pale, m pa kont yo non. Mwen pa kont yo. Men pa kont, li pa bon. Pou masisi yo tou li pa bon. Men si, si se, bon, petèt se lwa k gate moun nan oubyen, oubyen se, se, se nan nesans li ke sa ye, nou pa oblije kritike yo paske nou pa pi bon ke yo. Nou pa pi bon ke yo. Ann pa pale de masisi, ann pale de medam ki pran plezi ap fè sa, kòmsi yon fason ke bouboun nan vin twò pa bon pou yo ankò, yo oblije ap fè l nan tou dèyè yo. Ya, li ka touye yo. M pa bliye masisi yo yo menm. Yo gon jan yo pwòpte kò yo. Yo gon dlo y ap rale nan dèyè yo met atè. E medam yo sa k di yo pa fè? Bon, m pa konnen paske gen medam ki fè l, m gen enpresyon e pou plezi. Paske ba devan an pa bon ankò, m gen enpresyon yo fè l nan dèyè l pou. Ya, gen medam ki fè l vrèman e pou plezi. Imajine w kòmsi ou gen ou gen devan w, ou gen tou bouboun ou ka fè bagay ladan l. E tou bouboun pa gen pi kote bwa ka foure ladan l pou l gason an dous e fi a pou l dous ke bouboun. Ou konprann? Pou moun nan kòmsi kite bouboun nan pou l al fè l dèyè. Sèke pou mwen menm m ka di, jan de moun sa yo se son de moun kòmsi bouboun yo jis pa gen anndan ankò, yo jis pa gen, pa gen tou ankò. Ya, pafwa tou gen dwa se pa tou moun nan pa gen ankò. Men nèg ki avè l la kòmsi li li egzije l pou l fè l an tou dèyè l. Ya m konnen gen gason. Pa kont, fò nou pa dakò l, paske Bondye ban nou sa wè l ban nou e pou n twalèt. Bon, m p ap kont masisi yo. Men gen fanm ki di w. M pa ka kont yo paske se se de, kòmsi se de nati. M pa ka kont yo, se de nati yo, kòmsi se bagay ki tou natirèl lakay yo, se Bondye ki pral jije yo, pa mwen menm. Men medam k ap fè sa, men medam, ranje kò nou. Men gen fanm, toutan yo pa plimen nan dèyè, yo pa santi yo plimen. Exact. Gen fanm se yo konn ap mande gason pou yo plimen yo nan tou dèyè. Gen fanm ki renmen sa anpil. Ou konprann sa m di nou? Gen fanm ki renmen sa anpil toutan li ansanm avè w, ou pa ka plimen l nan dèyè w, li p ap ansanm avè w. Paske gen fanm yo renmen sa anpil. Men gen fanm tou ki pa renmen sa, se akoz nèg la. Le plus souvent, moun sa yo se yon pakèt vye moun. Kòman sa? Yo se yon pakèt vye moun. Paske ki gason k pral pran seryez? Se yon vagabon, yon vagabòn k ap tchuip. Men imajine w de moun serye, ou panse y ap fè yon bagay konsa? Pito di m vakabòn a vakabon. Enben se sa m di w. Se vye moun yo ye, yon vagabon, yon vagabòn. Se pa bon moun yo ye. Se de moun yo ki pa serye ditou. Imajine w, ou gen tou bòbòt ou, bèl tou bòbòt Bondye ba ou epi w ap. Li pa fè sans pou ap fouye bwa nan tou dèyè w. Ok, m ka konprann lòt moun yo ki se gason yo, petèt se, bon mwen m pa ka jije yo paske m pa plase pou m jije moun sa yo. Men, m konnen ke fè bagay nan tou dèyè pa bon. Li pa bon. Petèt yon moun ka fè l pou l eseye yon fwa, petèt yon moun ka fè l tou pou l eseye, epi lè l gade l wè l tou kole, li bon pou li. Kounya la, sa w konnen k vin pase? Ou tou lage, lekòl lage. Men pa kont, e pa tout moun k ap dakò pou yon nèg pwoche bò tou dèyè l. That's it. Mwen menm, on ti brèf m ap fè, on brèf rezime m ap fè, gon bagay gason yo, sitou gason kòmsi k ap mande fi plimen nan tou dèyè yo, fi fè bagay nan dèyè yo. Li pa yon bon bagay. Imajine, nan sans ke m di li pa yon bon bagay, si w wè w ka mande fi a pou plimen l nan tou dèyè, ou ka fè masisi tou. Ke w pa fè l a fi a, ou jis itilize yon gason epi w foure bwa nan dèyè l ou fini. Poukisa ou Si w se sa, montre w se sa. Poukisa se pa fi a ou oblije pase kòmsi jis pou ka kòmanse ti masisi w la? Jis ale sou yon gason ou jis masisi ou fini, ou pa bezwen e pa fi a pou w pase, fi a pa vle. Dèfwa tou, gen dwa moun nan anvi an, l anvi eseye wi. A men se sa Li jis anvi eseye. Epi l pase l sou fi an. Li anvi eseye pou l fè l. Men pa bliye lè w anvi eseye, w anvi lè w pa jwenn fi e w al fouye l nan dèyè gason pa la menm. Paske e pa tout fi k ap di w ke yo asepte. Exact. Gen fi ou ap mande li p ap asepte, kisa w pral fè? Ou pral fè l a yon masisi. Ou konprann sa m di w lan? Kidonk, m pa jije moun ki fè l nan tou dèyè yo, ok? Se paske. Menm konn se yon bagay ki pa bon. E menm moun ki konnen k ap fè l la, l konnen se yon bagay ki pa bon. That's it. Se paske yo jwenn yon anbyans, se paske yo santi yo, paske imajine w, m konn ap twalèt menn, gen de twalèt ki tèlman santi, gen de twalèt ki tèlman sòti di nan dèyè m ou menm, dèyè m konn fè san menn, kòmsi pou m ap fè yon bagay tou rèd nan dèyè yo. Medam, aranje nou, yon bagay tou rèd menn, bagay la tou rèd, pou ap foure nan dèyè w, bouda yo konn senyen tou wi, bouda yo konn senyen, moun nan konn ap fè bagay la l sòti a kaka wi. Pandansetan, yo, e kòmsi se yon plezi pou yo. Mwen menm, m p ap kapab. Paske m Pa kont masisi yo lè y ap fè l paske m konn gad Mendel. M konn gad Mendel. Moun sa tou dèyè l gentan ouvè deja. Son non, son moun tou ki netwaye l, ki pwòpte l. Anfen, se pa sèl Mendel, plen lòt masisi ki fè l. Wi, tout, wi. Bon, pa kont se li menm m konn wè, se li m di. Se li w konn tande k ap di l. Egzak, se li m di. Men fi k ap fè sa yo, poukisa nou gen tou bòbòt? Pa okipe nèg kap pa okipe nèg kap di nou pou yo fouye bwa nan tou dèyè. Nou pa pale a tout fi kap fèl yo non ki renmen sa nap pale a fi mennaj yo ap egzije yo pou yo fèl ke yo pa vle yo epa yo menm ki vle fè sa vre se jis pou yo ka fè mennaj la plezi nap pale a fi sa yo epa fi kòmsi ki asepte a non ok so ya. E m kapab di se la m ap mete fen avèk videyo a paske m pa t vle fè videyo a twò long paske se yon sijè ki vrèman vrèman ka debat paske gen pawòl pou pale men nou pa vle fè videyo a vrèman vrèman long paske se pa tout moun k ap pran tan yo pou yo chita gade yon bagay konsa. Ou konprann sa m di w lan? Vrèman mwen di nou yon gran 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 mèsi. M swete nou tout gade videyo a jiska lafen. M swete nou te enjoy videyo a. Pa bliye abòne a chanèl la. Pa bliye envite de twa zanmi w vin abòne a chanèl sa. Se la w ap jwenn pi bon enfòmasyon. Ya, vin gad ti videyo, vin enjoy nou pase n ap jwenn bèl ti videyo. Videyo konsa tou, gen prank k ap vini, gen yon pakèt bann bèl bagay k ap vini. M espere nou te enjoy nou. N ap wè nan yon lòt videyo trè byento. Bye!